Purchase your tracks today. Purchase your tracks today. Purchase your tracks today. Purchase your tracks today. Sly Beats Production. Gad mesye, jodi a menm travay m pa gen kè pou mwen travay. A m pa nan retire bal nan pye m jodi a. Oh cheri! Oh, m pa konprann ou. Ey, ey, e mèt 51. Oh, kòman bagay sa? Oh, kon a plis de ou sot travay ou poko menm benyen menm w ap vin sou mwen. Oh cheri, kote w jwenn nan bagay 1 mèt 50 sa? 1 mèt 51. Apati de jodi a 1 mèt 50 pou mwen. Ou menm ki vin avè l osinon? M pa konn sa w ap di m. Kòman sa cheri? Kote w jwenn nan bagay sa? Wi, ou tande wi. Hey, anben, maladi sa a vini pou l fè moun kite avè moun. W ap pase bò nen oubyen? Sa di jan ou pale avè m la a, ou ban m sezisman sa a, ou ta vle pou m tou ale, pou m kit. Wi, se sa li ye. M pa konprann cheri. Nan jwèt ou ye osinon nan. 1 mèt, non, m sou serye apati de jodi a lè w sot travay 1 mèt 50 li ye, oke? 1 mèt 50 cheri. Wi. Genlè nan blag ou ye. Non, m pa, m pa. Bon, m al anbrase w. Ou wè m se, ou wè m vin gade san la, ou wè m t ap chat, byen chat, on bout pou vin ap deranje m. M pa konprann. E kote w jwenn nan bagay sa cheri? Apati de jodi a 1 mèt 50. Lè nou t ap marye a, konsa pastè a te di w? Eskize, eskize. W pa tande li te di w ni nan bon jou ni. Ban m kanpe bon, pou m pa fè w fè move san. Li pa di w ni nan bon jou ni nan move jou. E kote w jwenn nan pawòl sa a? Kounye a m ap chat ou vin gate san. Ou pa tande? Antouka, m pa gen pwoblèm, m ap kite w. Lè w frèt, n a pale. Dakò. Se yè manzè fè m yon bagay mesye, si li pat pran ti m ta ka, m te ka reyaji wi. Antouka, jodi a m sot travay, m pa konn sa k te pase l yè. Jodi a m sot travay, m pa konn kote l ye la. Baby! Cheri! Oh! Ah, e Oh cheri, e wè chita ou byen poste w la. Bebe, kòman w ye menm? Oh, sa k pase menm la? Kòman sa bebe? Ou te bliye? Hein? Kanpe, ou tounen a bagay sa ankò? Èske ou te bliye sa m te di w la? Wè, ban m retire valiz lan di m pou. Paske m pa konprann sa k ap fèt la. Gad, gad, gad jan m poze m, nèg la vin gate sa kòmsi. Sa w gen cheri? M pa konprann. Depi yè ou on kesyon mèt 50. Èske ou te bliye sa m te di w la? Ou te bliye? De kisa w ap pale la? Ou tounen avè l ankò? Lè w sot ak kowonaviris deyò e nan lari w sòti, lè w sot travay ou sipoze tou pase nan beny nan. Al benyen oke, avan w kole sou mwen oke. Ban m di w. Afè maladi a ki fè w ap pale, w ap pale tout pawòl sa yo osinon se vle w pa vle wè m ankò? M pa bezwen konn sa w ap vin di m la. M te esplike w deja. Se tout bon w t ap pale? Tout bon m t ap pale. 1 mèt 50 li ye. 1 mèt 50. Ey, ban m di w. E èske maladi a se li menm ki pi enpòtan pase w osinon mwen menm? M pa konn sa w ap di m la. Sèlman. Kowonaviris pa konn M konnen nou menm fi, w ap al pote pastè plent di konsa o apre w ap al pale. Kòman l pote pastè plent? Se tout bon w ap di? Tout bon, tout bon. Antouka cheri, mwen menm ou konn sa k fè m tounen nan kay la jodi a? M te pran pòz kretyen m te e m te di konsa, m p ap rann mal pou mal, ou te fè m sa yè, m pa t ap tounen non. Men m di konsa, lè pastè a t ap marye nou e pa sa l te di. M te tounen nan kay la jisman m te vini. Antouka, si te 1 mèt 50 ou wè ki pi esansyèl, afè maladi kolona sa vle fè nou divòse m pa gen pwoblèm ansanm avè w. M ap wale, m ap prale. M pral travay. M pral travay. Demen si Dye ve, si m ka m a pase nan kay. Ay, si w vle. Si m vle. Wi, ou te sipoze ale deja. Dakò, pa gen pwoblèm. Poukisa w pa benyen pito? Ok, mèsi cheri. Sèlman e pa sa pastè te di. Bòn chans. M wè misye dòdo dòk nou di nèg sa kap kase misye konsa nan baz la menm. Sa misye gen men pa la nèg la monchè e nèg pa nou misye ye menm. Yo, e pa m wè w love depi lòt jou a. Genlè fi a fi a baw poto menn. Ki Sa ki menm? Ak tan mizè sa kolona deyò e nan bagay ki. Bon, wè, frè nou, pale, pale, m pale avè nou men. Ban nou verite men, pa kache nou. Mesye, kòm nou konnen e baz mwen nou ye, nan baz la m toujou ye, patnè m nou ye, nou toujou ban m bèl konsèy. M ap di nou bagay pa griyen dan sou mwen. Non, monchè, bon konnen nou menm. Mesye, madanm mwen m genyen. M lakay la, depi w tande m sot travay, m vini, m al jwenn li chita, nou konn chita, m pa al travay nan ti poz, pandan m fè sa m al chita, lè w gade w wè l, li nikman rale mèt li, li di w on mèt 50 li ye. Kisa? Depi m chita avè l konsa l fè. Li fè sa premye jou, m rete m ap swiv li. Li fè l on dezyèm jou ankò, m rete m ap swiv li. Ou pa tande nèg? Kounye a, m rete m panse se nan yon jwèt li avè m. Kounye a nan m ale, nou dòmi nan demen si Dye vle m al travay. Lè m vini nan demen maten, kounye a bagay la chanje. Sa w wè mesye ka fè la? Pandan m al travay nan maten, epi pandan m vini bò 5 è. E pa fanm sa yo? Ou tande? Koute, a 5 è m vini, epi kounye a m fin benyen, m fin manje. Kounye a, labitid, ou konnen nou de sèl la k lakay la. M toujou al jwenn li. M vini m jwenn li ap chat sou li ba nan kabann nan epi m nikman m lage kò m sou kabann nan m al kouche. Lè m gade ankò, li rale mèt li, li di m konsa wo 1 mèt 50. 1 mèt 50. M di konsa wo, menm pou kabann nan tou. Epi m nikman di konsa anben maladi sa ap fè moun kite moun pou kenpòt ti bagay. Epi m nikman m vire m ale m di l konsa se men yon sèl bagay maladi a w ap bat pou wè pou maladi a pa kite w avè l, l a ba w manje, l a ba w tout sa w bezwen. E menm sou kabann tou? Wi, sa nou wè m ta fè pou li mesye. Enben, kòm jodi a nou 30, e w ap touche, w konnen gwo bòs yo w ap touche. Kòm li te ba w mèt 50, lè w touche a kòb la kounye a, lè w parèt epi w rale santimèt ou, ou mete, kòm li te ba w mèt 50, w ap pran mèt 50 pa w la ak mèt 50 pa l la, fè 3 mèt, epi w di cheri, men 3 mèt sa, lage l nan kòlèt ou. Kounye a w pran 3 mèt pou w avè l kounye a. Kòm se nou de a yo menm menm, sa w wè misye di a, ou wè m ka aplike l menm. Monchè, sa m wè, sa w di, sa misye di w la reyèl se vrè m. Men monchè, ou pa gen timoun avè l? Non, sèl nou de ak matant. An nou de a? Ebyen ou ka fè sa. Ou konnen vye fanm sa yo kounye a menm, se konsa yo ye alò. Atye mwen menm wi. Misye two pran kouray menn. Pa dekouraje menn. Fanm nan t ap blende w la. An nou bay w ap wè lè ou vin ak kòb la kòman l ap vin sou cheri. Bon mesye m pa ban nou manti. Bay 3 mèt, bay 3 mèt. Wè, nou konnen jodi a 30 m te gentan al touche. Kòb la la? A m pa ban nou manti se kòb la m ta pral ba l pou l fè konb la pou l met nan kay la tout sa l ap fè m sa. Paske mwen nou konnen kretyen m ye m pa ka nan viv avè moun an ipokrit. Labib di pale sou sa menm manje ou dwe ba l. Menm ke moun nan bay. M kwè misye te konvèti vre. Bon m pap ban nou manti mesye. Labib di sa men labib di konsa tou. Men mesye apèn m sot touche la men mesye. Menm chanje m poko chanje l wè. M sot touche 30 mil pèso la. Ah monchè la gon bagay nan men nou nan baz la. N ap pale sou sa. N ap pale sou sa. Sa pa yon pwoblèm. Nou chak ap pran 500 mil. N ap jere sa, n ap jere sa. Antouka mesye. Sa yon Ipolit li. M pa nan sa mwen, m pa nan chanje. Kisa m ye? Jimèl m ye oubyen jimèl? Enben men pran tout. Non mwen m pa ka nan sa. Nou konnen nèg baz la nou ye mesye sa pa fè. Ah monchè mwen sa pa ka fè. Mesye nou deja konnen pwoblèm nan fòm. M ale men. Enben frè. Pran kouray. Antouka. Se sa m di w la. Nou pral fè sa nou ye. 3 mèt, bay 3 mèt. Ya pa yon pwoblèm. Kòm se levanjil ou ye, priye. Bay 3 mèt, pa okipe, bay 3 mèt. Lapriyè men. Non, labib, yo di w pa dwe rann mal pou mal, men m ap resi fè l. M ap bay 3 mèt la epi li menm ap pran sa la. Bay 3 mèt la. Bay 3 mèt la epi vin a ti kòb la nou boule la. Ansanm. E nou menm, wè nou menm ki pou ou, pase nou menm nou la ansanm avè w, menm yon santimèt nou pa ba w. Menm yon santimèt, menm yon santimèt nou pa ba w. Epi fanm nan Gade tenten, ay ta misye marye wi menn. Nou pral boule sa ti papa. N ap vin avè l, n ap bay, n ap, kounya nou menm chak jou n ap bay yon santimèt. Yon santimèt. L ap boule, n ap boule. N ap boule, n ap boule. N ap boule sa. Sè! Jodi a la, jodi a mwen kenbe si m sot touche ti kòb la la, m pa gen moun kounye a m pral nan di. Bagay yon ti pa m la, m sot touche ti kòb mwen. Ban m wè, m te gen ti sè m nan ki te mande m yon ti kòb. Ban m wè konbyen yo te genyen. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24. Ok. 30 mil pèso. M sot touche 30 mil pèso, ti sè m nan te mande m 1000 pèso pou l t achte yon bagay. Ban m tou retire sa a pou li. Ban m tou retire sa a pou li la. Apre sa, m te gen pou m te dwe yon moun 25 mil pèso. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Sa a pou moun nan m te dwe 25 mil pèso. Apre sa, ban mwen. M pa sonje m dwe moun ankò non. Kòm se mwen sèl ki nan kay la, rès 10,000 pèsos sa. M pral mete 5,000 pèso sou kanè m. Nan 5,000 pèso m ap mete sou kanè m nan, apre sa lòt 5,000 pèso a m pral nikman e. Oh baby, apa te vini? Lòt la pou m pral achte ji met nan kay. De kisa w ap pale la? Antouka, fè yon kanpe lòt bò pou mwen tande silvouplè. Ban m sanble kòb mwen pou m pa nan pa rantre la. Kòman sa? Tann mwen, m tande w ap nonmen non ti sè w, w ap nonmen non kòman, gran sè w, tout bagay, kòmsi m pa konprann. E mwen menm? Wè w fè m dekontwole. M pa konprann. Kòmsi. Kòm ou menm, yè, tout sa w t ap fè a, ou panse se yon egare m te ye. Ou menm, se daprè ou di fi ou mèt wè l fini lekòl, bagay, yo pa gen lespri vre. Ou menm ou t ap pale yè ou pa t konn sa w t ap fè a. Non, tann, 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 tann. De kisa w ap pale? M pa gen pou m tande w. Antouka, anvan w pale, kòm ou menm yè, m te vini nan kay la, m te sot travay, m te anvi wè w, m kite lè travay mwen, m pa menm bay. Ou te ban m 1 mèt 50, ou menm ou mèt pran 3 kou. Silvouplè. Pa fè m pale anpil non. Sa vle di, m te ba w 1 mèt 50. Ou menm, wè, Nene, espre m te fè. M te kontwole tout bagay. Ou te ban m 1 mèt 50. Men 1 mèt 50 lan. Kòm ou konn li, ou pa timoun piti. Ban m di w yon bagay. Ou te ban m 1 mèt 50, ou menm, men, m ba w 1 mèt 50 mete sou ou mèt pran 3. Non, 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 non. Sa di èske e kretyen m ye ou panse w ka pase m nan tèt. Ou konn sa m ap fè pou ou, Nene? Pran 3 mèt 50, silvouplè. Si w bezwen m fè yon ti kanpe pale avè w, ou mèt fè yon ti kanpe lòt bò. Oh, poukisa? Wi, ou mèt fè yon ti kanpe lòt bò, wi. E ou te ban m 1 mèt 50, mwen m ba w 1 mèt 50 fè 3 mèt. Ban m di w yon bagay. Wi, kounye a m ap tande w. Ou pa wè, ou pa wè, e ou m ap tann vini paske m konnen chak 15 ou toujou touche. Ou pa wè eta m, ou pa wè rad mwen. Non, fè yon ti kanpe lòt bò. Ou pa wè sandal mwen met sou mwen, ban m di w. Kay la pa gen manje, tout bagay, ou konn sa deja. De kisa w pale la? M pa ki ban, men lè w t ap pale, ou t ap pale de 1 mèt 50, ou te pran m, ou te ban m 1 mèt 50, ou te voye m lòt bò. M pa t janm konnen si w te bezwen manje. Sa m te di w yè? M pa t di w konsa, w a fè maladi a ba w manje, w a fè 1 mèt 50 lan ba w manje. Antouka sè m, m pa gen pwoblèm ansanm avè w de tout sa w t ap fè a. Se konnen nou pa konn sa w ap fè. Men yon sèl bagay, mwen menm depi jodi a m tou kite kay la. Kounye a lè m touche m pral anfèmen yon kay pou kont mwen, lè m touche m tou fin a sa. Dakò? Depi jodi a, bliye Bruno si Bruno te renmen ansanm avè w. Antouka ou pa bezwen sonje m nan lapriyè. Yon sèl bagay, lè w, si w pran nouvèl mwen ou pran l, ou pa pran l pa mande pou mwen, mwen avè w depi jodi a nou fini. Afè maladi kolona sa se li m konnen ki t ap mete nou nan djèl la. Depi jodi a, ou mèt pran 1 mèt 50 ou te ban m nan, epi avè 3 mèt e 1 mèt 50 m pran. Ou mèt pran l, ret avè l nan kay la, w ap fè l ba w manje. Bòn chans. Sa m fè la Senyè kounya kèt mesye sa m sot fè la kounya m okipe moun kap di kowonaviris deyò moun pa konn pa moun kounya chak nèg la vin nan kay la map bay bandi 1 mèt 50 Senyè kounya pa gen manje pou m manje men kounya m grangou se malere a map tann pou al fè ti manje pou m manje oh Bondye kisa m pral fè Senyè kounya li di m konsa pou m ret avèk kowonaviris lan.